Kenzo fè chawa. Mwen m pè. Ou konn poukisa m pè? M pè pou pa, pou aprè desanm lan, pou yo pa ouvri l ankò. Nan moman la, gen yon pakèt rimè k ap kouri kote gen yon gwoup moun ki fè konnen pwogram imanitè Pawòl la, li pral fè yon ti kanpe pou moman fèt la nan mwa desanm lan. Se pou sa, gen anpil moun ki gen fanmi yo ki Ayiti toujou ki yon ti jan panike e sa ki pa t ko fil pou fanmi yo, yo kòmanse ap mete men nan pat la paske yo pa vle pou fanmi sa li menm li dòmi deyò. Anndan videyo sa, nou vin pataje yon ti ekstrè nan yon live ke Fednaelle li menm li te fè, kote li t ap pale, li fè konnen li vrèman pè pou ke pwogram sa li menm li pa kanpe. Aprè mwa desanm, pa gen okenn moun ki konnen si tout bon pwogram nan li menm yo pran yon ti brek sou li, èske yo pral rebalanse ansanm avèk li. Fednaelle ta pral pwofite tou pou li pale de moun ki pase pa Nikaragwa pou antre Meksik pou antre nan peyi Lèzetazini. Nou konnen kesyon Nikaragwa, Meksik sa gen yon pakèt istwa dèyè l, gen yon pakèt moun k ap eksplike kòman li vrèman difisil, men Fednaelle li menm li fè konnen pou kesyon dlo ke moun yo yo menm yo konn ap pale a, se pa yon gwo dlo ke li ye pase sa, se yon bagay ke yo te ka menm janbe a pye, men li ta fè lòt ti pale tou sou menm dosye vwayaj soti pa Meksik, travèse fwontyè la pou rantre nan peyi Lèzetazini. Nou pa fè twòp pale, nou pote yon ekstrè nan live sa ke li menm li te fè a pou ou, men avan, m ap mande w kite yon like sou videyo sa pou kapab ankouraje travay ke n ap fè a, abòne ansanm avèk platfòm nan si w pa t ko fè sa, pou pa janm rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Tande yap di wout la difisil sa, gen dlo, gen sesi. E pa vre. On sèl dlo k genyen. E pa menm, li pa e pa dlo kòmsi bagay pil dlo non. On ti travèse konsa wi. Konsa wi, blap plap wi. Bagay ou ka pase a pye wi. E pa kòmsi e fon l fon non. Moun yo pa ka pase ladan paske moun yo gen bagay nan men yo valiz, yo gen bagay yo pa ka travèse, ou fon ti on sòt de ti bagay ki annik travèse w. E kòmsi ou la, men pandan, ban m di w, e kòmsi ou nan Olean, w ap travèse wout la pou w ale nan lòt bò a wi. E konsa ti dlo yo jwenn nan wi. E pa kòmsi yon vas dlo non, kòmsi ou pral kouri nan dlo. Mezanmi, lè yo pa bay esplikasyon, e esplikasyon pou yo ba nou. E kòmsi dlo a w travèse a, se yon ti dlo kòmsi ou ka travèse a pye wi. Paske moun yo, lè l desann, lè l desann l ap fè l, tankou si dlo a move, e tout dlo. Si dlo a ap desann, ou pa ka, ou pa ka al, moun yo konnen lè pou yo travèse, yo konnen lè pou yo pa travèse. Men e pa yon dlo ki Bon, danje li ye. Pou al nou travèse. Ayiti, m panse nou te ka Se plis sa fè yo konn mete dlo, bagay, yo plis fè konn ti dlo bato ke ou lòt ka pase nasyon yo. sou li. Yo fè ti sòt de bato ou pase Nou sou konn li lè pou dlo a travèse. wo pou Ou pa peye ou ladan l. travèse. Ou konprann? Paske Biden, antouka Biden. Biden sou fè chawa. Wi. Yeah. Biden sou fè chawa. Mwen m pè. Ou konn poukisa m pè? M pè pou pa, pou aprè desanm lan, pou yo pa ouvri l ankò. An palan de bagay Biden non, oubyen bagay e, Biden, Biden menm. Oh. M pè pou aprè yo fin pran poz sa pou yo pa tou pran l. Kòmsi pou pa ap apwouve moun ankò. Paske ou wè kounya, pwoblèm ki vin gen la, y ap apwouve moun yo, yo fin apwouve w la, ou poko ale menm, epi bagay la gentan not confirm nan men w. Ou konprann? Bon, fò nou fè trè atansyon, lè nou fin apwouve, pou nou gentan pran, bat pran, fè tikè nou pou nou vini, pa rete tann. E gen moun ki rive isit menm ki pa ka jwenn kat travay yo, yo di yo non. Ou konprann? E tout sa se pwoblèm. Donk, ou pa ka fin fè Biden nan konfyans nèt. Baby, m pa janm reponn ou, m pa wè sou ekri. Ou konnen gen anpil moun k ap ekri, mi amor. But m pa wè. W ap byen gade, pa gen anyen nan menm. Bon, sot bò konn tèks la. Ah. Si e pou timoun nan, w pa t bezwen pè wout la pou timoun nan, babe. Timoun nan p ap gen anyen. Nini madan Kalezo. Nini madan Kalezo tèlman mete m cho, a m te fin fou, m di a m prale. Depi lè, wè, depi lè Kalezo ale anvan, e potko pa Nicaragua non. Bon, jan ke nou t ap tande a la, se Fednaelle ki li menm t ap pale, m panse nou tout gen yon ide, nou konnen an gwo egzakteman kisa sijè a li menm li te ye. Si w se yon moun ki te pase pa Nikaragwa, rantre Meksik pou rantre nan peyi Lèzetazini, m t ap renmen ou kite yon kòmantè pou pataje eksperyans ou ansanm avèk nou, e si toutfwa tou ou ta vle pataje plis bagay ansanm avèk nou, ou kapab di nou sa nan espas kòmantè la, n ap reponn, n ap rantre an kontak ansanm avèk ou pou w kapab pataje eksperyans sa ansanm avèk tout moun ki t ap renmen konnen egzakteman kòman sa li menm li ye pou moun ki pase Nikaragwa, rantre Meksik. pou rantre nan peyi Lèzetazini yo. Se la m ap mete yon fen nan videyo a, m renmen nou anpil, m konnen nou renmen m plis plis toujou. Randevou talè konsa pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw!